Entèvyou Rutshelle te fè pou l poze kesyon, pou l di, swa l pa t twò konn non an, pou l di. Kiyès ki Blondedy? Te trouve. Comment elle encore l'autre? Comment elle s'appelle encore l'autre? Bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou deja konnen deja, non pa mwen se Floy Haitian. Mwen pote yon lòt nouvèl pou nou jodi an, but avan mwen lage nouvèl lan, gade ti intro an. Mwen retounen, mwen retounen, mwen retounen. Jodi an, videyo an se de Blondedy ki al nan interview l ap pale de Rutshelle, kijan Rutshelle odasyeuz. Kòm mwen di nou deja, yes, li rele Rutshelle odasyeuz. Ebyen, se konsa m pral kite nou pou nou gade interview an. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite yon kòmantè. Mèsi, m ap retounen ak plis videyo pou nou. Nwa katalòg premye nèg nwa m pran. Wouch, lè m di w sa. Ha di m la! Men se Yves ou tande wi. Ha di m la! Ou pran kata? Wi, kòman, kòman l te ye? Non, men, non, koute, koute. Non, ou pran kata vre? Wi, mennaj mwen, bon mennaj mwen. Si m pa tounen lakay mwen, n konnen e Ayiti m ye. Si yo kenbe m, nou konnen se nan cho wewe a m te di sa. Se yon trase m de cho wewe a otèl la. Blondedy, on bal w al fè, enben nèg yo p ap bouk yo, madanm yo p ap kite nèg yo vin jwe avè w ankò non. Non, bon, nou, e kounye a nou gen kontra. M wè bagay sa a mouton vag. E Gabèl Blondy li ye kounye a wi cheri. Gen mizik ki pral fèt? Oh, bon. Tout bagay bon pou pale. Kata, kilè mizik la cheri? Paske fò m trase yon kata nan ou wi, kata. Men se sa k fè m tande te gen anpil bri, bon, gen ti quiz, bon. Bagay sa devlope yon polemik ant ou menm e Rutshelle sou entènèt la. Ah. Paske Rutshelle fè yon tweet pou l di ke tout sa l fè, y ap fè. Tout sa l fè, m fè l tou. E ou te reponn, ou di ke ou se yon atis, se pa t sa ta yon fyète pou ou, pou wè si ou fè yon bagay ke m te fè. Ou pa ta panse sa? E ti bif sa kòmanse lontan pou di, e nan yon entèvyou Rutshelle te fè, pou l poze kesyon, pou l di, swa l pa t twò konn non an, pou di. Kiyès ki Blondedy? Te trouve Comment elle encore l'autre? Comment elle s'appelle encore l'autre? Blondedy. Sa te enpe enève w? Sa pa t enève m. Sa k te fè w reyaji konsa? Odas lan, odas lan, Twouve manmzèl odasite an. konn w byen, l ap pran pòz la. Wi, yon moun ki konn pale avè m toutan nan telefòn, ou konprann sa m di w lan. Lodasite, se te two. Kòmsi, m konn pale avè w nan telefòn, Wewe, m potko vin nan show Wewe. Men nou pale toutan nan telefòn, Wewe. Wi, wi, byen si, byen si. Epi kounye a la, m al nan yon entèvyou, y ap pale m, epi yo di, ok, Guy Wewe, tèl bagay, tèl bagay. Epi kounye a m di, ah, comment il s'appelle encore l'autre, le type, l'autre, comment il s'appelle encore, sa k fè show an, comment il s'appelle, comment il s'appelle, non. We, we. We, we, we. Jis ka minimize Guy Wewe. Wi, ou konprann sa m di w, nou wè moun nan, se yon stipidite, se yon moun ou konnen trè byen, ou konn nan telefòn avè l, ou konn tèks avè l, ou konprann sa m di w lan. Nou pa mande pou tout bagay sa yo, jis paske. Menm avan manmzèl di l pa t rekonèt ou a, nou konn tèks. Of course nou te konn pale. Pwoblèm mwen menm ansanm avèk li kòmanse lè m te vin gen konpayi lipstik lan, se lè sa pwoblèm mwen ansanm avèk li vin kòmanse paske li t son moun ki tèlman li te mande ke pou yo, se pou m diskontinye koulè pa m nan anvan ke li menm li vin avèk koulè pa l lan. Alò, se la. E se menm rezon w ap di ke ou pa ka byen a fi k ap fè menm, ki gen menm anbisyon avè w. Menm anbisyon. Ou konprann li p ap janm mache paske gon bagay, gen moun ki vle se yo ki pou renye, se yo menm sèlman, se yo sou yo sèlman pou, tout comme elle. Ki pwoblèm? Tankou mwen menm, mwen menm mwen ta demwazèl sa, ki è Blondedy Ferdinand nan mizik endistri an pou l ta rive sou mwen Wewe? C'est la question que je me pose. Je ne sais pas chanter, je ne suis pas une chanteuse, je ne sais pas comment faire, mais c'est quoi, où est le problème? Kot pwoblèm nan ye? Kote pwoblèm nan ye la? Tu comprends? Mwen menm ta gen on kalib, on volim, ok, nan mete tout bagay de kote, se on moun ki ka chante. Li gen talan. Ann pa menm pase sou sa menm. Dam nan ka chante sèvèl li met atè ba on moun. Mwen menm mwen son fanatik mizik li. Ou wè Kite m kriye. Ou entèprete. Bon, sa w fè a, m pa kwè Baky pral entèprete yon mizik Roody. Ann pran egzanp konsa. Nòmalman. M pa kwè Roody ap entèprete yon mizik Trouble Boy. Egzakteman. Son moun mwen renmen e mwen menm se konsa m ye. Mwen pa care kiyès ou ye depi m renmen w moun ap konnen m renmen w. Mwen respekte talan peryòd. Kèlkeswa ti diferans ke mwen ka genyen avè Wewe, mwen pap kite sa anpeche m wè ke Wewe son animatè dwe. So, se nan sans sa ke mwen ansanm avèk li. So, m pa gen pwoblèm pou acknowledge mwen, paske se pa yon moun ki janm ba ankenn lòt fanm kredi, se pa yon moun ki janm ba ankenn lòt fanm yon chans, se pa yon moun ki janm fè ankenn kolabo avèk ankenn fanm ki anba l. Li, l ap fè yon kolabo ak yon fanm, but fòk fanm nan sou tèt li. Se pa yon fanm ki janm ouvè pòt pou ankenn fanm nan endistri a. Donk w ap pale de Rutshelle Guillaume. Exactement, la chanteuse. Bien sûr. So, li pa janm fè sa vrèman. Dat li nan biznis lan la, m pa janm wè, m pa janm tande yon entèvyou kote madam sa pwononse non yon chantez. Non pèsòn moun. M pa janm tande sa non, ou konn tande sa? Bon, mwen Li toujou di yo. M ap veye sa. Li pa janm, jamè, m pa janm tande kot dam sa bay yon moun kredi, kote yon sèl moun tande l bay kredi paske moun sa pli wo k tèt li. Moun sa pi konn chante pase l, moun sa pi wo nivo pase l. Kiyès? Felicia Ross. Ah bon? Yes. Donk yo fè mizik ansanm tou? Bon, se sa k fè l fè mizik ak Felicia Ross menm. Paske Felicia Ross se son beast li ye, she's a beast. Kiyès ki pa ta bezwen fè yon mizik ak Felicia Ross? Ou konprann? So, m menm pa wè poukisa pwoblèm ni avè m egzakteman. Men kèlke pa w ale fò, e ou gen lenpresyon w ap pwofite de okazyon sa a, paske w di w renmen sa, malgre tout limyè k sou ou, pou w di bon mwen menm, w ap aji avèk manmzèl, w ap tweet kòmsi w moun ki pa gen anyen pou l pèdi. M pa gen anyen pou m pèdi quand il s'agit de li menm. Kisa m gen pou m pèdi? Sa k Non men se pa avè l sèlman w konsa. Paske nan kesyon bif ki te gen ant ou menm, tout moun konnen w gen bif a Florence. E... Bon, Florence li menm se yon moun fè 2 zan m pa t janm reponn li. So, Ou fè, ou gen. Ann pa pale de sa li menm. Ann tounen sou Rutshelle. Non, ekoute, ekoute, ekoute. Non, nou fin pale de mizik lan, on ale mwen k ap pale de. Se 2 zan m fè m pa pale. Ekoute, non, non, ou pa k ap tweet sou yon, non, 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 ou pa k ap tweet sou yon seri de bagay pou w ap di m pa pale de yo. Ok, ki tweet? Si w pa vle m pale de yo, pa pale. Ok, ki tweet? M pa pral poze w kesyon sou mari w paske w pa janm pale de li sou entènèt. Non. Non, non, non. Ou dakò? Yes. Donk sa vle di ou pap vin di m, m pa pral mande w èske w a mari w anfòm, èske nou byen, non, ou pa janm pale de sa. Yes. Ou tweet sou li, li piblik, m ka poze w kesyon sou li. Wi, ann ale, wi, wi. Donk li klè, li ouvè. Wi, ann ale. Donk sa vle di, jan w ap aji, ou aji kòmsi yon moun ki pa gen anyen pou pèdi. Kèlke pa, kesyon m te poze w talè, ou bliye, ou ka, ou rive yon kote la, ou pa bezwen ap fè tout bagay sa yo ankò, se pran l, vire l pou l plis pozitif posib. Non, m pa bezwen anyen non. Tout sa w wè m fè, m di w sa deja. Tout sa w wè m fè, m fè l jis paske yo fè l. Yo, tout sa yo fè nan kache, mwen menm m ekspoze l pou tout moun wè. Se tou. M jis, Ou panse yon moun ka viv konsa san jèn, ou gen pitit, ou gen moun k ap swiv ou ki pran w kòm modèl, enfliyans ou sou yo, ou panse w se le meilleur comportement à adopter? Bon, mwen menm, pèsonèlman, ban m di w, m pa t janm yon moun ki te konn kache men voye wòch. Se pa yon bagay m renmen. M sot di w sa, si m renmen yon moun, y ap konnen. Si m gen pwoblèm avèk yon moun tou, w ap konnen. M pa nan fè ti bagay, ti tweet tankou tout whatever I do, she gonna do. M pa pral fè sa. M ap di nòmalman, ou fè tout sa m fè, entèl, ou fè tout sa m fè. Donk se pa yon kesyon de buzz, c'est un tempérament. Bien sûr, se pa yon kesyon de buzz. Qu'est-ce que ça a à voir avec buzz? Moun nan otomatikman atake w endirèkteman, tou senpleman paske l konnen ou menm ou dirèk. Yo menm k ap fè buzz. Ça te rapporte quoi? Ça te rapporte que moun yo di li real? Oubyen sa pote yon bagay pou karyè w oubyen se yon satisfaksyon pèsonèl, m jis defoule m, m di sa m verite? Non, m pa jwenn okenn satisfaksyon ladann, tou senpleman gen yon bagay yon moun fè, ou jis fè moun nan pran men l, pran men w, mache sou 13 ou, ou pwent zòtèy ou sou 14 la, ret sou 13 la. Donk desizyon sa yo, bagay sa yo lè w ap fè yo, ou pa panse ak anyen, a pitit ou, a karyè w, Bon, qu'est-ce que ça a à voir? Sa pa gen anyen a pitit mwen, sa pa gen anyen pou wè ak pitit mwen. Wi, men yon bagay k ap di sou moun nan ki fè premye atak la tou, paske, tu sais quoi, on a un problème de voir les choses jan ke yo ye an vrèman. On voit toujours les réactions, mais on oublie toujours les actions. Non men, ekoute, pa egzanp, ban m bon bagay. Gen anpil reyaksyon ki genyen, aksyon yo pa fèt sou entènèt, yo fèt, reyaksyon yo fèt live. Pa egzanp, gon bagay ki rive Carel et les jumeaux récemment. Carel di les jumeaux frape pye nan pòt la, se sa Carel di. Men tout moun wè Carel pale on jan. Se sa moun yo wè. Mwen m pa konsa. Non, egzanp, egzanp, se menm jan avè w, tout relasyon sa w te gen avè Florence, nou te konn vann cheve nou ansanm, aprè, apa ti ekstrè ti videyo nou wè n ap vin met deyò kounye a, n ap wè, a, yo te bon zanmi vre. Pa t gen moun ki te konnen tout bagay sa yo. Se reyaksyon yo n ap viv la jodi a la. Wi, ou gen rezon tout, paske tout avèg yo pa t konnen non. Tout moun ki avèg yo pa t konnen. Tout moun ki pa t konnen yo, yeah, tout t avèg. Ki moun ki pa t konnen Wewe? Ki moun ki pa t konnen? Mwen sa m pa dakò an se, m pa dakò kenn moun ap vin jwe viktim ankò, m di sa 2020 an m chanje. M fè 2017, 2018, m fèmen bouch mwen. M pa janm di on mo. Paske mwen te aprann mwen lakay mwen, quand tu n'as rien à dire, Taisez-vous! Exactement. M fè 2 zan kòmsa. Men an 2020, pandan 2 zan yo epwize m, yo fè yon viktim de mwen, yo fè yon bèt nwa de mwen, yon moun ki tiye moun de mwen. An 2020 an, je me suis dit non. Èske kèlke pa, se pa yon konfyans ke w genyen e ou kòmanse a gen de bagay ke w reyalize nan vi w, ki vwayaje, ou gen yon sètèn libète, e ou ka vwayaje kounye a, ekonomikman se sur ça va pour toi, epi tu te dis bon, je n'ai rien à perdre, m pa pral eseye kache yon seri de bagay ankò. Kèlke pa, èske ou pa gon byennèt ou genyen ki fè w di m ap lache w? Tankou pa egzanp, Michel Martelly ka deside di yon bagay paske se li, il est le président de la République, il est ancien président de la République, li se li. Èske se pa yon twòp konfyans ke w genyen, yon twòp byennèt? Non, pa ditou. M pa wè l konsa. M tou senpleman, tout vè depi w ap ranvèse dlo ladan l, li gon kote l rive, li plen. Ou konprann sa m di w lan? Pèsòn moun pa janm peye atansyon lè w t ap vide dlo nan vè a. Ou konn pou ki rezon? Paske vè a t ap kenbe l. Vè a t ap kenbe l, vè a t ap kenbe l. Y ap vide, y ap vide. Se lè l ranvèse tout tab lan mouye a, se lè sa tout moun di, O mon Dye! Vè sa pa bon, gad sa vè a fè! Tout dlo a tonbe sou tab lan. Men non, n'oublie pas, se nou k t ap vide dlo nan vè a. M pa gen anyen à perdre. Qu'est-ce que j'ai à perdre? M pa fè anyen, m pa di, m pa janm fè, m di w sa deja, pa gen anyen m fè ki pa kalkile, ki pa mezire. Se sa m ap di w. Ki pa teknikman, epi l pa pase pa yon team. Tout sa w wè m fè. Donk se sa fè m t ap poze kesyon talè a, èske se pa kèlke pa pou toujou atire atansyon malgre tout sa w genyen deja? Non, m pa fè l pou atire atansyon, men an menm tan, pa bliye Wewe. Oubyen tu n'as pas mieux à vendre? Non. Non, non, non. Pa konnen. Moi, j'ai posé la question. Pa bliye Wewe, pa bliye Wewe. Gen kote m toujou di sa. Gen kote on moun ye, gen moun ou pa sipoze vire gade. Si moun sa vire gade w, fò w chita pou kwaze pye w pou l wè w. Peryòd, se sa l ye. Tou senpleman. Sa ke moun pa oze di a haute voix, mwen menm m ap di l. Sa ke on moun ap fè dans les coulisses, des attaques dans les coulisses, mwen menm m ap di l. Se tou senpleman sa. Sa n'a rien à voir avec karyè, ou pitit mwen, ou quoi que ce soit. Menm jan avèk Rihanna. Depi on moun atake Rihanna sou nèt la, Rihanna reponn. Se youn nan atis ki pa janm mòde lang li pou moun. Sa pa janm epwize karyè li non. Sa pa gen rapò avèk karyè ou ditou. Pitit ou, sa sa gen rapò avèk pitit ou? Rien du tout. Trè byen. Bon, m panse m touche dosye a. Mal vini ou, mal kontre 2020 an, pa vini pèsòn moun ki pou sove w. Pa vini ou ki pou sove w. Ayayay.